Gon zanmi la ki prèske fou, ou konn pou kòman? Yo te kidnape, alò, yon bis. Yo te kidnape yon bis, jan w wè bagay la fèt la kounye a. Yo kidnape yon bis. Moun ki kidnape bis yo, kòman ou konnen yo fè l? Te kou depi yo negosye avèk chofè bis lan, yo pa jwenn kòb, yo gon tou kote ke yo mete moun yo, epi yo vide gaz sou yo, epi yo boule yo, yo kouvri tou. Se konsa yo fè l. Sa w di m la a? Epi, Repete mwen tanpri. Yo gon tou. Yo gon tou kote ke. Se yon gwo deklarasyon w fè maten an la wi. Yo, lè yo kidnape bis lan, yo nan negosye avèk pwopriyetè a, yo pa ka jwenn, yo pa jwenn kòb. Ok. Enben yo mete moun yo nan tou an, yo vide gaz, epi yo boule l, yo kouvri tou an. Oh! Yo vin rive yon kote, yo vin pran yon dènye bis. Se yon gwo enfòmasyon w bay la maten an la wi. Tande, sa k ap pase nan radyo. Louko Désir, sa w tande nan radyo, li pa yon, li pa ènyèm de sa k ap fèt an reyalite. Kòm reyalite. Kòm reyalite. Madam, mesye, èske nou konn sa José di la maten an? Sa di ke enfòmasyon sa nou pa t genyen l. Sa di lè mesye yo kidnape bis yo, lè yo negosye ak chofè a, yo pa jwenn kòb. Yo pa jwenn lajan nan men chofè a. Tout moun ki nan bis la, gon twou ke yo fouye, yo fè tout moun antre nan twou a, yo vide gazolin, epi yo pase dife, epi yo bouche twou a. Voilà donc la situation de ce pays, madame, monsieur. Epi, ou konnen, dènyèman, alò, donk, zanmi sa zanmi ap eksplike mwen ke yo mete moun yo nan tou a, nan tou, epi yo gentan vide gaz sou yo. Ok. Epi, pandan yo pral mete dife a, gen youn ki t ap negosye a ki di, poko, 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 misye di l ap ba l 70 mil. Oh! Epi, lè moun, lè misye, kounye a yo vin pa mete dife ankò, moun, kounye a yo libere moun yo, bay, chofè bis lan bay, mèt bis, pwopriyetè a bay 70 mil lan, epi yo lage moun yo. Youn nan moun sa yo, misye kounye a li fou, kounye a li lopital, y ap mache avè l, kòmsi lanmò a gentan wè l, gaz gentan sou ou, gaz gentan sou ou, ou gentan nan yon espas kote ke ou pa gen okenn.